Bonsoir. E m ap remèsye mesye Marshall pou sijè an ki vrèman palpitan d'enterè. Kesyon pa m nan se, wi, lè nou ap, avan ke nou chwazi yon patnè, mwen gen yon ansanm de pwofil. La mwen dakò. Si pa egzanp mwen te gen 10 kritè de chwa, e ke moun sa ke mwen renmen an, e ke mwen estime bò kote l m ap erez pou tout rès vi m, men nan tout kritè mwen te genyen yo, mwen, pa egzanp, mwen se kretyèn, e ke mwen wè moun sa se yon vodouyizan. Èske si malgre tout sou 9 kritè yo sèlman sa pa respekte, èske mwen ka kraze relasyon an pou sa? Ok. La première chose que je dois souligner dans cet élément de réponse, c'est que nous sommes tous nés dans l'imperfectionnisme. Cela veut dire que nous sommes tous imparfaits. Pa genyen aucune et aucune possibilité pou jwenn yon gason oubyen yon fanm ki reponn a 100% a kritè ou yo. Men tankou m te di li talè a, sa ki enpòtan pou m soulinye, se kisa m genyen kòm priyorite. Priyorite m nan se kisa li ye. Premye bagay ou di, m renmen ak moun epi m wè m ap erez pou tout lavi m. Depi m ap erez avè l pou tout lavi m, se la pèsòn ideyal. Se paske sa l pa reponn nan kòm kritè, sa l pa reponn nan kòm atant lan, se paske li pa t priyorite, sa k fè m ka ere avè l. Si, an nou klè ke si se te legliz, se te relijyon ki te priyorite w, nèg la pa, li pa nan legliz avè w, ou p ap erez pou tout lavi w, paske ou gen yon bagay ki pa konble, ou gen youn nan priyorite w ki pa konble. En ce sens, m pa genyen chwa, m di la personne, elle est idéale, li reponn ak majè pati nan sa m genyen kòm atant, m ap kontinye fè vi m avè l. Men tou, sa ki enpòtan pou n soulinye, lè la Bible di, lumière pa demeurer avec ténèbres. Gon bagay ki enpòtan pou soulinye nan sa. E petèt se sa ke predikatè yo pa di. Lè yo di, il n'y a pas de lien entre la lumière et les ténèbres, c'est parce que kote gen limyè, tenèb disparèt. Si se ou kretyèn nan fwaye a, ou pa genyen de konpòtman egzanplè, ou pa genyen de konpòtman ki ka pouse moun chanje, li klè ke l ap rete nan tenèb la pou toutan. Men si tout bon vre ou se kretyen, si tout bon vre ou se kretyèn, li klè ke w ap enfliyanse l yon jou, l ap kite chemen l te ye a, l ap vin jwenn ou tou kareman.